Lè m chita la, mesye, m pa janm wè yon fanm pase la. La genlè pa gen bèl fanm. Chèf, ou konn solèy la cho menn. Ou pase menn. Non, men. E pwoblèm ki pase nan jounen. Men kon yo pa fè. Jounen sa non, m ap vin anba la. M ap wè si misye va rive. Se men ou ap vin anba la. Jan figi w chifonnen la pou menm tou ap rele m. Yo. Gad sa, gad sa fanm nan di mesye. Bon, yo, ba figi w non men. Gad sa fanm nan di w mesye. Ale tete, bon kot figi w pa bon ap rele bèl fanm nan la. A sa k pou rive w. Epi tou mesye, wè, depi figi nèg la yon fason m pa ka Depi figi nèg la chifonnen men, ou pa ka rete non men. E pa nan li mesye. M pa dwe fè nèg la sa non mesye. Nèg yo bravo la wi. Kyèt! Yo mwen m konsèy m ka ba ou menm pou nèg yo pa anmède w nan bay. E si w gen fè a repase lakay. Oh, gade misye, li gen limit. Al pase figi w menm. Se konsèy sa m te ka ba ou menm. Ok, baz, m ap vin fè. Ok, frè. Si m pa t gen misye sa k te pou mwen konsèy la mesye. Fanm t ap toujou blaze.